Nou gen 12 milyon abitan ann Ayiti. Nou gen 4 milyon nan dyaspora, ansyèn dyaspora ki nan Amerik di Nò, ann Ewòp, e nouvèl dyaspora nou an ki Repiblik Dominikèn, Brezil, Chili. Mwen di nou, m p ap bliye nou. Sitou jèn ki te san espwa k al Brezil, Chili, paske Leta pa pwomèt yo anyen, Leta pa fè anyen pou yo. Mwen di yo, zye m sou yo, kòm ansyen dyaspora. Zye m sou yo. Mwen konn mizè dyaspora, m te lekòl, pandan m te lekòl, mwen kwizinye, m nan ba, m ap fè sèvis, mwen konn sa sa vle di redi nan dyaspora. M te jèn ti gason sot lekòl, m konn sa sa vle di. Donk mwen di dyaspora m avè nou. 12 milyon moun ki isit la, avèk Steven Benoît kòm premye minis, w ap gen yon nèg entèg, yon nèg ki onèt, yon nèg ki konn dosye l, yon nèg ki renmen peyi l, yon nèg ki p ap janm vòlè sa k pa pou li, p ap janm pran sa k pa pou li. Yon moun, lè m ap pale, eskize m, m pale fò, m pale vit, se pasyon m pou Ayiti. Mwen pasyone de Ayiti. M renmen fanmi m, men m renmen Ayiti tou. Paske Ayiti se fanmi m. Donk mwen menm batay la, li p ap kanpe. Ke m genyen, ke m pèdi, n ap jwenn mwen la nan batay bò kot pèp la. Pèp la k ap tande m la, a Steven Benoît pral gon lòt sinyal. Bal la fini. Gagòt la fini. S on leta sèvitè. Premye minis lan s on premye minis sèvitè. E pou m lanse, pou m rekonfime sa m te di a, kòm an jeneral premye minis, minis se vòlè yo vin vòlè, mwen m ap di klè, lè m antre nan primati la, m ap fè deklarasyon patrimwàn mwen piblik pou nou konnen sa mwen posede lè m antre nan djòb la. Apre 2 zan, m espere OCT a, se nou menm, m p ap revoke m, paske m pral travay, m ap transparan, m ap reponn a kesyon nou chak fwa nou mande l. Lè m fini pou m di, men sa m te genyen. Menm jan m te fè l an premye kòm depite an 2008, menm jan m te fè l an premye lè m ap sot kòm depite, menm jan m te fè l an premye lè m te senatè, menm jan m fè l an premye kòm senatè k sòti nan palman an desanm 2016. M renmen premye. Premye bèl. Fè m premye demen. M renmen premye. Fè m premye demen. Mèsi. Sispann ale nan pòs gran nèg. Lè nou fin denonse likidasyon Savann Dyann bay sèten gran towo, ou kwè, ou panse nèg sa yo p ap vin kote m, yo p ap eseye fè yon bagay? Misye reponn mwen, monchè, nèg sa yo byen konnen yo pa ka kowonp ou, yo p ap menm vin mande w sa. Donk, se yon fason pou m di ke lentegrite ou lonètete, se pa yon vèti eksklizif de pèsòn. Gen anpil moun ki onèt, gen anpil moun ki entèg. Sa m kapab di, l'honnêteté en matière d'État doit être plus. Di sa, se poutèt sa m pale de konpetans politik. L'honnêteté, c'est que lè moun sa a vin kote m nan, sèl bagay l ap kapab pwopoze m, se yon bal nan tèt. E yo ka fè l. Epi m te reponn misye, ankò yon fwa, sèl regrè m genyen se ke m pa gen devi pou m bay peyi m. Men si se sa k pou fèt, n ap fè l. Sepandan, m pa kwè n ap rive nan sa. Il faut que justement nou gen sipò, sipò sifizan nan peyi a. Paske jan mwen di, il ne suffit pas de respecter Montana. Paske Montana, se revandikasyon popilè yo ke l ranmase. Pa konsekan, se defann pou n defann Montana. Se pa sèlman respekte l. E lè m di defann nan, se pa defann les mots, se defann sa k pral rive. Alò, on peut défendre les maux aussi, MAUX. Se defann dividal ènmi sa k pral rive. Paske Montana, se pa yon fen. Montana se yon kòmansman. Le combat ne fait que commencer. E se nan sans sa m di ke ce combat requiert d'une compétence politique. Ce combat n'est pas suffisant, c'est-à-dire le simple fait de désirer respecter Montana n'est pas suffisant parce que les agresseurs, les ennemis, les adversaires, les rivaux, yo pral pliriel, yo pral dè santèn, e yo gen dè mwayen, yo genyen pouvwa, e vwa menm, m ap mande m si yo pa genyen sipò entènasyonal. Donk, pou tout rezon sa yo, paske m ap toujou di li, e se vre yon moun gen dwa pale nan radyo, e si sa, se, m pa kwè se, sètènman se pa de mwen yo t ap pale, men pale nan radyo, j'en suis fier. M gen 10 an, jisteman, lè monstruosité du gouvernement de ces 10 dernières années t ap parèt, mwen asime ke mwen te le premye moun ki te kanpe anfas li. Sètadi ke gen moun ki mande m sa m ye, m di m pa gen okenn bagay pèsonèl avèk Martelly. Men se paske m konnen on phénomène de ce genre, li pa ka pa akouche de, li pa, comme disait Jacques Chirac, cet homme ne peut être que porteur de malheur. Et c'est exactement ce qui nous est arrivé. Donk, moun jounen jodi a, se pa paske m te anfas li non ke m gen kalite yo. se paske mwen konstwi un ensemble de vertus citoyennes à travers le temps, à travers le combat, à travers l'engagement. Se poutèt sa m di nou, tanpri, votez le combat, votez l'engagement, votez la force des convictions. Merci. Gen moun ki ka fè w bon prezidan. Yon bon prezidan, moun ki ka fè bon prezidan, li pa oblije yon bon premye minis. Gen yon diferans ant wòl yon prezidan ak wòl yon premye minis. Prezidan an se yon moun k ap fè estrateji, k ap fè politik. Tandiske, ou plito, ou ka konpare wòl prezidan an a yon PDG. Paske dans la conception moderne, Leta c'est comme une grande entreprise, fò w jere l tankou yon grann antrepriz. Prezidan an, li pa oblije nan operasyon anlè, l ap swiv travay premye minis lan, l ap evalye l apati dè rezilta. Premye minis lan, li operasyonèl. Se li menm k ap jere gouvènman an. Se li menm k ap jere travay minis yo. Premye minis lan oblije bokou plis teknik ke politik. Pou w atenn dè rezilta nan yon peyi, sitou nan eta ke peyi sa a ye la, avèk malè pandye l gen sou tèt li a, premye minis lan, il fo ke se yon moun ki konn dosye l. Il fo ke se yon moun ki gen triti leta, pa triti leta nan pale, nan fè diskou nan radyo non. Pa triti leta nan chita nan yon palman non. Paske kote nou rive la, palman an responsab kote l mennen n la. M pa di ke senatè Benoît responsab. Paske si senatè Benoît te kandida a la prezidans, m t ap vote pou li. Men senatè Benoît kòm premye minis, m pa t ap vote pou li. Nou bezwen, gen de kalite senatè Benoît genyen ke m admire. M renmen foug li, jan l renmen peyi li, onètete l. Sa ou bagay tout moun kapab di. Men, esperyans li mande la a, kounye a, pou antre nan, annik antre nan gouvènman an, premye jou a, ou mete w o travay, paske ou konn dosye w, ou konn administrasyon piblik, ebyen se pa tout moun ki genyen l. Mwen menm, mwen ofri esperyans mwen. M kwè, m sipoze ke pa gen okenn moun nan sal la ki ka konteste ni konpetans mwen, ni esperyans mwen, ni rezilta ke m bay, paske lè rezilta son la. Donk, m fè yon apèl a manm CNT a, tankou Senatè Benoît te di, pou yo vote ak konsyans yo, pou yo ka ofri peyi a, pou yo ka ofri a la génération future yon nouvèl Ayiti modèn, où les richesses seront exploitées et leurs produits équitablement distribués. Yon peyi ki ta, tankou Singapour ak Taïwan, sortir en une décennie du tableau, du bas du tableau, pour parvenir au sommet. Ou du moins, comme le Rwanda, qui a pu surmonter le traumatisme du génocide du 6 avril 1994 pour devenir aujourd'hui un modèle d'économie en Afrique de l'Est, jusqu'à ambitionner d'atteindre le niveau d'un pays à revenu intermédiaire. Gen yon ansanm de fonksyonè ki pase anndan peyi a, ki pa janm rive ofri yon altènativ a popilasyon ayisyèn nan. E se rezilta sa a n ap viv jounen jodi a. Se rezilta sa a ki akouche, nou toujou di l Matisan, ki akouche yon pwojè lanmò pou popilasyon ayisyèn nan. Se rezilta sa a ki bay kòripsyon, enpinite, vòl kòm prensip anndan peyi a. Nou di, ansanm de moun sa yo ki te toujou e jeneralman nan fonksyon piblik la, nou gen de fason nou kapab koupab nan sa peyi a ap viv la. Nou kapab koupab swa pa aksyon ou pa omisyon. Pandan peyi a ap desann nan lanfè, anpil nan nou n ap rezoud kesyon pèsonèl nou. gen yon ansanm de kesyon fondamantal ki konsène koz piblik lan, koz denterè jeneral lan, olye nou aksantye sou yo, nou toujou ap tire youn sou lòt. Jodi a, nou di genyen yon nouvèl vizyon, gen yon nouvèl konpreyansyon dè choz. E jodi a, li eksprime pa mwen menm, men se pa mwen menm an swa, se tout yon ekip. Se tout yon ekip ki di li lè li tan pou n koupe fache ak pratik ansyen yo. Pratik sa yo, se yo menm ki mete n nan sa n ye la. Ebyen, nan lojik pou ke nou rive fè tranzisyon koupe fache a, fè respekte akò a, fè aplike ansanm de dispozisyon aks pwogramatik la, genyen nesesite pou ke se Issoud Théophin nou chwazi ki mennen gouvèneman de tranzisyon de ripti la. Paske Issoud Théophin se youn nan moun ki toujou mete moun o sant dè enterè. Issoud Théophin se li menm ki prè pou konsilye nasyon an. E nou te di l deja, ke w a goch, ke w a dwat, ke w o sant, ebyen, nou dwe chita sou yon menm tab pou ke nou poze pwoblèm fondamantal peyi a ap viv la. E pou nou poze pwoblèm fondamantal peyi a ap viv la, nou genyen yon enstitisyon akò a prevwa. Enstitisyon sa a, se Biwo Konferans Nasyonal Souvrèn nan. Nou di nou prè pou ke nou pèmèt aske gen limyè ki fèt nan administrasyon piblik la. Se poutèt sa, nou di avèk gouvènans pa nou an, fòk gen odit jeneral ki fèt nan administrasyon piblik la. E konsa, w ap ka idantifye tout moun ki de prè ou de lwen enplike nan kòripsyon, nan vòl, nan piyaj, nan dilapidasyon. E lè sa a, n ap trennen yo pa devan lajistis e n ap pèmèt aske jistis la, se yon jistis ki fòt, ki endepandant, ki enpasyal.